Sa twòp, man. M pa vin la m tèlman retounen paske ou sonje lòt jou. Sa genyen? Lòt jou lè m te fin separe avè w la. Se yon kesyon, bon rezilta m vin dèyè nan men sè m. Li gen yon eleman apre w fin vire, li di m konsa, o madanm mwen dous. Li pa di mwen menm, o madanm mwen dous, madanm mwen bèl, madanm mwen dous. Se yon bagay m pa konprann. Kiyès li ye? Yon piti, yon piti. M pa fin. Wi, m rekonèt misye, m rekonèt misye, men se pou yon nèg kòmsi m pa ta panse, kòmsi misye ta vin di m yon bagay konsa, men. Ou sanble fache cheri. Non, pa tèlman. M pa tèlman fache non, paske mwen. M konn kòman jèn sa yo ye nan lari a. Defwa, lè yo bezwen tripse yon moun, yo chache tout estrateji pou yo tripse l. Wi, m konnen sa, men m di fò m mande w, paske si se madanm mwen ye, egzanp, pou se madanm mwen, m pa ka tande yon moun ap pale de ou nan sans bagay sa epi pou m kenbe sa pou sa. M di w sa, e anplis, si m pa di w sa, gen petèt lè yon moun ap pale avè w, ou pa kanpe, yon lòt ap vin di m menm bagay la, lè konsa m ap panse, m ap panse, m ap panse plis. Non cheri, laplipa ladan yo, depi yo wè madanm moun nan bèl, li bo, li anfòm, epi okontrè mari moun nan e tou sa. Se pa manti cheri, se pa manti. Bon, ou wè, mwen gade, m ap parèt, m ap parèt bò kote w, m ap montre w misye, m ap montre w misye, epi pou w ka fè M ta renmen e sa mete wi cheri. M pral chanje, ou mèt tann mwen la, m ap chanje epi m pral montre w misye. Bon, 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 bon. Wè, pwochèn fwa misye ta di yon bagay, m ap fin montre l. Pwochèn fwa misye di yon bagay konsa, m ap fann tèt li. Non, m ap montre l. Yon nèg nève konsa pou mwen. Pou nèg la m parèt sou li, kareman nèg la wè madanm li kap vin jis Baby, m pa ta panse sa. Èske, waw, m ap panse anpil, m imajine, èske m pa ta panse si l ta twonpe m? Se vre wi. Cheri, m pa di w kòman jèn yo ye nan lari a? Depi yo wè fanm moun nan bèl, li gwo, li anfòm, yo pa t ap pa di sa non cheri. Antouka cheri, madanm ou dous. M konnen sa. M konnen sa, men se mwen, se mwen ki pou konnen. Se ou k pou konnen. Mwen k pou konnen, cheri. Yeah. M konnen apre ou, pa gen lòt. Ou konnen m renmen w anpil, m pa vle pou kòmsi pou al m ap gen difisil. Cheri, jamè. Alò, antouka. Cheri, si w ta wè misye, ki reyaksyon w? Kisa w fè? M pral poze l kesyon kòman l fè konnen l dous. E la misye rete. Ok. Epi cheri genlè pa la? Misye genlè pa la non. Men depi se la lè te wap jwenn li, li toujou fè. Misye pa la, misye pa la, genlè nou prale, nou prale apre sa. Ebyen nou prale cheri, n ap retounen. N ap retounen. Fò l vini se la l rete. Ya m pap ka kenbe bagay sa konsa paske m ap fin pale pou nou ka kanpe misye. Pou l pa janm di yon bagay konsa ankò. Paske ou konnen m jalou pou yon nèg, m pa ta renmen, m pa renmen pou yon nèg kòmsi ap vin ranse kòmsi bagay sa yo. Fè konprann ke m pa renmen bagay sa yo. Fè yon ti bo pou mwen. Mèsi baby. Ann ale, n ap tounen lakay.